Swa tande lè w ap gade videyo sa. Ok, nou gen anpil bagay nou pral fè la. Nou gen anpil bagay nou pral fè. Avan m kòmanse, m ap mande w, si w ap gade videyo sa, abòne ansanm avèk chanèl mwen an, ki se Fortech Haitian. Abòne, klike sou ti bouton wouj la, epi abòne avèk chanèl mwen. Bon, anpil, anpil bagay pou ou, ki se kòman ou kapab anrejistre vwa sou telefòn ou. Bon, m ap di w sa byen, telefòn mobil ou se tankou yon òdinatè. Prèske tout sa òdinatè a li menm li ka fè, telefòn mobil la ka fè l tou. Bon, ok. Tout sa òdinatè a kapab fè, telefòn mobil la ka fè l tou. Bon, kisa ke li ye? Brèf, n ap bezwen yon aplikasyon pou w kapab anrejistre vokal. Lè w anrejistre vokal la sou telefòn nan avèk aplikasyon sa, se tankou ou te nan yon estidyo. Se tankou m te ka di ou nan yon estidyo, ou anrejistre vwa w, ou mete beat ou anba l, epi ou chante, ou kòmanse chante, apre ke ou senkwonize mizik la, ou senkwonize beat la avèk vokal la, epi lè w ap tande mizik la, se tankou ou pa t menm bezwen ale nan estidyo. E aplikasyon yo rele se Audio Evolution Mobile. Li gen de vèsyon, se yon vèsyon peyant avèk yon vèsyon demo. E mwen menm, m ap itilize vèsyon demo an. Si w genyen lajan pou achte vèsyon peyant lan, li koute 7.52 dola US. Ok, n ap vanse, n ap vanse. Kòm mwen gentan genyen aplikasyon an deja, wi, m ap just ouvri aplikasyon an. Bon, pa bliye monte sou chanèl la, abòne paske gen anpil, anpil, anpil lòt bagay ankò, tankou pirataj, domèn de pirataj, anpil bagay sou WhatsApp, kòman pou fè flyer sou telefòn mobil ou, kòman ou kapab fè montaj videyo sou telefòn mobil ou. Bon, ok, n ap kontinye, n ap kontinye. Bon, n ap gade entèfas Audio Evolution Mobile lan. Se tankou m te ka di ke m sou yon òdinatè. Bon, brèf, kòm mwen te gentan, mwen pa twò gen anpil tan pou m pèdi. W ap gade entèfas la, entèfas, yon bèl entèfas. Bon, w ap gade premye bouton vè sa la li menm, se bouton ou play mizik lan, si w bezwen retounen, ou replay, ou repeze li ankò. Dezyèm bouton sa n ap gade la, se bouton ou ka play, ou ka pause, ou ka play, ou ka pause. Katriyèm bouton an se stop mizik la. Senkyèm bouton wonn wouj la, se bouton ou kapab fè record mizik la. Bon, kòm nou pa gen twòp tan pou n pèdi, e kòm mwen te gen yon lòt pwojè deja, mwen menm m ale nan chaje un projet, epi m ale nan chaje. Ok. E m ap di w sa tou, vèsyon peyant lan li menm, li dire 45 segond. Eskize m. Li dire 45 segond ke ou kapab fè record nan li. Aprè 45 segond, ou pa kapab fè record nan li ankò, paske vèsyon an pa peyant. Si w genyen kèk lòt sit ki crack tou, ou kapab al download li sou lòt sit ki crack yo. Mwen menm m ap montre w kijan pou aranje kèk bagay nan li menm. Kijan pou aranje vwa a li menm lè l gen bwi oubyen ou ka mete yon ti ay, yon ti bas tou. Kijan ou ka fè yon koral nan li. Kijan tou ou kapab fè vwa ou vin tounen yon vwa eko. Kijan tou ou kapab mete mizik anba aplikasyon sa. Nou pap pèdi twòp tan, n ap vanse, w ap gade la ke M sa li menm li sinifi muet, w ap gade ok, n ap ale yon ti jan rapid. Si w wè m ap ale yon ti jan rapid, se paske m pa vle videyo a li menm li. li dire anpil tan. W ap gade high, high ou ka mete vwa high, ou ka mete medium, ok, ou ka mete medium frekans, ok, ou ka mete low, low ki sinifi bas, ok. La, la se pou mete efè, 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 efè sou mizik lan. Pa egzanp, m ap anvi tande l sou speaker, m mete efè speaker mizik lan. W ale nan ba sa, ba sa ki se panèl lan, l ap mande w tou pou genyen yon ti sans. L ap mande pou gen yon ti sans pou konn tande tou, lè w ap tande bagay lan, pou kapab di bon, m ap kite l la, m ap kite l la, m ap kite l la. Ok, ok, n ap vanse. La se lòt efè toujou. Lòt efè, gen efè sou li ou kapab download, ou kapab download oubyen gen efè li vini ansanm avè w otomatik. Bon, ok, n ap vanse. Ok, ban m eseye play track sa pou tande. M santi m, ok. Pa egzanp ke avèk sans pa m, m santi ke vokal sa li menm, li gen kèk ti bri nan li. Bon, kisa mwen menm m al fè? M ale la, ok. Ok, ban m delete pati sa pou, ok. L ap parèt konsa epi m ale la. Epi kisa mwen menm m fè? M chache, m chache. Ou prale nan sa ki rele, ou prale, ok, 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 n ap vanse. Ok, parametric equalizer. Ok, pa egzanp la, ok. Ok. Rapidman la ke mwen gentan wè ke gen yon chanjman dirèkteman ki parèt nan vokal sa li menm. Si m bezwen ajoute plis bagay ankò, m ale nan dezyèm panèl sa, kote w wè ki make speaker la, m ale la, ok, ok, ban m fè yon ti play li pou ou. Ok. Si m pran efè speaker a, w ap tande li chanje nòmalman. Tande? Tande? Ou tande? Se konsa bagay yo ye, se konsa bagay yo ye. M ap mande pou rete konekte pou plis videyo k ap vini. Rete konekte, pa bliye abòne sou chanèl mwen. Abòne, pa bliye.